Non pa m se Wislande Azor, enjenyè agwonòm, antreprenè. Nou se Transfood, n ap evolye nan transfòmasyon ki se transfòmasyon dè pwodui agrikòl. E pou le moman nou genyen sou mache a, se chips ki fèt a baz de bannann planten, pòmdetè. Se chips nou genyen aktyèlman sou mache a, men dans les jours à venir, n ap genyen poud curcuma, farin pòmdetè, farin lam veritab, e pèsi seche, e n ap gen dot pwodui sou mache a ki fèt a baz de transfòmasyon. Ide sa sòti e a pati de 30 out 2024, se jis pou n evolye nan domèn transfòmasyon. Pa egzanp, lè n al nan mache a, nou wè gen anpil pòmdetè ki sou mache a, lè pwodui sa yo pa vann, yo tonbe an gaspiyaj, nou jis ap transfòme yo, jis pou n te ka konsève yo de manyè a lon tèm. Kontantman m genyen, se paske m se yon fanm dabò, m se agwonòm. Mwen spesyalize an pwodiksyon vejetal e n ap evolye nan transfòmasyon, ki se yon bèl branch nan agwonomi. E sa k fè m plezi se biznis. Ide biznis lan, m genyen sa lontan. Difikilte nou rankontre se anbalaj yo. Lè pou yo vini, sa pran anpil tan e sa pran anpil tan pou yo rantre soti Pòtoprens pou yo vin jwenn nou Ansapit. Ou menm ki ta renmen kontakte Transfood, ou kapab kontakte nou sou nimewo sa yo, ki se 38 18 13 49, 41 98 28 56. Nou sou TikTok, Instagram, Facebook e WhatsApp.